Sa w ap regle la konsa? Ah, e pa anyen non, manman. E pa anyen, men w a kaye, w ap ekri. Te kwè w an vakans, ou pa gen lekòl ankò la. Ah, e pa anyen, manman. M di w e pa anyen. Kòman e pa anyen an? Ban m wè, ban m wè. Ah, manman, e pa anyen non, e pa anyen. M di w ban m wè, ban m wè, ban m wè sa w ap ekri a. E pa anyen. Oh, oh. Je dois respecter le prince de ma vie. Kòman sa, e pa e liy w ap ekri la a? Wi. Yo ba w kopye liy lekòl, pitit? Bon, kwa an vakans? Pa bon pou m pa ale lekòl, manman. E pa anyen, kwa m di w e pa anyen. E pa anyen, w ap eksplike m sa. E mennaj mwen an, wi, manman. Mennaj? Wi, ki ban m ekri liy sa yo, poutèt m fè on frekan ansanm avè l. Sa l ap di m la? E lekòl m mete w, m te mete w nan mennaj, m te voye w al nan mennaj? Mennaj menm ki ba w ekri liy? Wi. Oh oh! Sa sa vle di menm? Paske m te fè yon ti maledve ansanm avè l, kounye a li ban m ekri liy nan. Kote moun sa yo soti mezanmi, yon timoun w ap envesti lajan nan li la. Kounye a nèg ba l kopye liy, je dois respecter le prince de ma vie. Kounye a kot prens sa a rete soti la menm? Vin al moutre m, vin al moutre m kot prens sa ye. Vin al moutre m kot prens sa ye. Kite sa, e pa, e kwa m di w e pa. On ale pou al moutre m prens la mwen menm, m vle fè konesans a prens sa mwen menm. M vle fè konesans a prens la. Pa kite sa. Oh oh, e pa mwen m parèt la, li gen vakans, li pa lekòl. Kounye a m wè la, l ap pran, l ap ekri liy, men je dois respecter le prince de ma vie. Manman fè m. Kiyès ki ba w, kiyès ki ba w kopye liy sa? Oh, e pa m tande l di mennaj li. Mennaj li ba l kopye liy nan. Institution mixte des amoureux. Mwen ki te enskri l, mwen ki te enskri l. Gade mwen ki enskri l nan lekòl sa. Yon timoun gentan dezespere nan eta sa. Mezanmi. Ou kriye nèg ba w kopye liy. Nèg ap ba l kopye liy. Yo ba l kopye wi. Non relasyon la, depi m fè desòt, a kalòt yo pran m wi, kalòt yo ban m wi. Mwen pa bezwen konn afè w pa w pran kalòt, w ap pran kalòt, kalòt pa w. M ap regle bagay pitit mwen. Pito li ban m kopye. Bon, e nan ministè gason m pral pou mennaj mwen an. Tèlman l bat mwen. Nan ministè gason m pral pou li. Pito li ban m kopye. Wi. Mwen menm, fò l al moutre m kote prens sa ye la mwen menm. Dèyè l rete wi manman. Pa dèyè nan lòt riyèl la. Nou dakò sa, yon timoun ap peye lekòl pou li, pou gason ap ba l kopye liy. Byen chè pou ap ba l kopye liy. E pa derespektan. E damou l damou konsa. Sa w gen la w menm non apa. L'amour est aveugle. Bon mwen m te konn si l te nan renmen, m te konn si l te gen mennaj. Ou pa konn si l nan? Bon, e lè m parèt la m wè l ap kopye liy lan, m pran tan m tande mennaj li. Oh oh. Ou pa fè l al montre w nèg sa? Mwen menm li pral montre m li wi. Gen nèg la rele Le Prince. M tande, m tande, bon li menm ki konnen, m pa konnen non. Vin al montre m prens la mwen menm. Je dois respecter le prince, le prince de ma vie. Vin al montre m ann ale, vin al montre m prens la. Manman ede al rete. Mache, mache vin al montre m prens la. Mache, mache vin al montre m prens la. Mache, mache, mache vin al montre m prens la. Mache, mache, bonjou mache, mache, mache vin al montre m prens la mwen menm. Manman m pa ka. Sa sa ye la? Sa sa ye? Kote w pral avè l la? Oh oh, m gen ti cheval, m gen ti milèt la, ou bagay, ou pral, m te ba w bat? M wè w, m wè w pran zam, m pran zam tou. Oh oh, mache mwen, mache. Mache, mwen k manman w, mèt ou pa, lè m di w fè yon bagay, ou pa vle fè l kounya. Sa m gen, ou pral konn sa m gen. E la? Le Prince! Alò di Le Prince rete. Kote Le Prince la? E pa li, e pa li. Kòman la chè? E li menm? Kòman e li menm nan? Sa k Le Prince la? Le Prince la avèk djòl li tou blanch konsa la. A yon prens grangou. Ki jan djòl li fè blanch konsa? Le Prince genlè mache sou bouch. Ki pou vin la manman cheri? Enben ki dwa m tande w bay pitit mwen pou ba l ekri liy? Manmi, tande manmi cheri. Tayou gen kèk jou l ap ban m ti dezòd. Konprann sa m di w la? Ti dezòd? Wi. Enben ou peye lekòl pou li mwen. Tande, e sa k fè m ba l kopye liy nan, l ap ban m ti dezòd kèk fwa la. Konprann sa m di w la? Oh oh. Men zen. Kounye a la, m oblije ba l kopye liy nan pou l gen yon bagay pou l fè. Pou l gen yon bagay pou l fè? Wi manman. Pa derespektan m mete w lekòl pitit pou al pran ti vagabon. Ap ba w kopye liy. Ap ba w kopye liy. Kote pawòl sa soti? Kòman vakabon? A yon lanmou sentaniz wi. Kòman vakabon manman? Ou tande sa m di w la, ou di m kòman vagabon an? Kòman w pa bay? Se pou sa w mennen manman w la chè doudou. Nou pa dakò, nou pa dakò, nou pa dakò kopye liy nan. Ki pawòl ou ba l kopye liy sa? E ou k ba l manje? E ou k ba l manje mwen? Mwen di w sa manman, li gen kèk tan l ap ban m dezòd, M oblije ba l kopye liy nan. Kòman, e papa l ou ye? Papa l ou ye, e papa l ou ye? Ou te oblije al di manman m ba w kopye liy, cheri. Kòman pou l pa vin di m sa la? Oh, oh. Kòman l pa vin di nou sa? Antouka, kisa? E ou k okipe l mwen? Sa k genyen? Sa ye? Sa k genyen? Wi, mwen k fè tout bagay nan kay la. Anben, relasyon sa jodi a la, l ap kraze jodi a la. Non, non, kraze, wi, kraze relasyon, kraze. Ou pa, kòman kraze relasyon? Non, non. Oh, bon, tande m di w l ap kraze jodi. Sa m gen la? Oh. M ap pale, wi, m ap pale. M ap pale, wi. W ap pale m de rela, m di w l ap kraze, w di m li p ap kraze. Minimum ou la pou kraze. Wi, l ap kraze, l ap kraze, relasyon ap kraze jodi a la. M ap fann figi w la jodi a la. Men, tou di li relasyon ap kraze la jodi a. Moun yo di konstwi relasyon yo. Kòman? Ou pa t bay siman, ou pa t bay blòk, ou pa t bay anyen. Kòman kraze relasyon? Se pa sa w ap vin di m nan. M pa konn sa w ap di m nan la. Ou fè relasyon kounya, bagay chè wi. Tòl chè. M pa bezwen konnen, l ap pran kou wi. Siman chè. L ap pran kou wi. Repete sa w ap di w la, di l, di l relasyon an kraze. Nou kite, di nou kite. Relasyon kraze. Kòman relasyon kraze? Kòman relasyon kraze? Nou kite. Kòman nou kite a? Nou kite, yo kite avè w. Kite, ou pa tande nou kite. Ebyen, e li m ba w kopye a pa remèt mwen li? Kòman Non, nou kite, nou kite. Pou l si pa remèt ou li. Nou kite? Wi. Bon, yo di yo kite avè w. Ou sa misye gen la li menm? Tande l di w sa. Nou kite tout bon vre? Wi. Ebyen lonje bag mwen ban mwen non. Ki bag? Biza. Wi, wi, Yo te gentan fiyanse la. Yo fiyanse sou la vwazin. Kote Paul sa soti? Pa ti bagay ki t ap manniganse la non. Enben bagay sa p ap ka ret konsa. Fò m rele papa w pou m di l men ki vi ou t ap mennen. Kòman ou gentan fiyanse la? Mache mwen. W ale bebe. W ale bebe. Sanwont.